Isabella, se yè aprè midi ou sot lave. Rad yo kòmanse sal anpil wi papa, e poutèt sa m al lave pi souvan kounye a. Granm maten sa, hein? Ou annik wè m nan zòn ou pa rekonèt mwen m ap pase epi w ap di tout bagay sa yo? Mwen menm Bouyon, m di w konsa, bèt moun ap pèdi nan zòn nan, kote w soti, sitou pou fòm ou ankò. Mezanmi gade 20 goud poud kafe. Mezanmi moun ap mouri konpè ou wè? Ou wè? Moun ap redi fè kafe, epi tou menm moun gen de moun depi yo wè dife limen, yo la. Ah Suzanne, kouman Faustin ye menm? Monchè tonton, humm, si e te menm ki te nan plas ou, jan m wè w rete a, e pa konsa m t ap rete. A e bagay sa m pa ka konprann. Kòman sa? Ou poko gen madanm, ou poko gen pitit. Lè w gen yo, wa konprann, dakò? Tonton, se vre m poko gen madanm, men, kòman w ka esplike bagay sa? Kisa? Isabella moute, li pa desann, matant mwen moute, li pa desann. Ou pa twouve bagay sa dwòl? M pa twouve l twò dwòl non, paske m konn kote y ale. E m gen konfyans nan toulède, ou konprann? Se sa. Donk, menm si m poko ka wè yo, bon m panse yo la. Ok, ok, yo la. Ou rete konsa, yo la. Yo la. Yo la. Okontrè, si m te jwenn yon moun, m t ap voye yon kasèt pou yo, men genlè mwen k prale. Ok. Men antoulèka, si e te mwen ki te nan plas ou, m t ap met pye m nan dlo. Pou m konn sa k ap pase. Bay pye nan dlo sa a, Rezi. Ki bay pye nan dlo sa a? A tonton, ou konprann. A ou met tout pye nan dlo, ou konprann. E pitit Bondye m ye w ap voye m bay janbe dlo. Ki bagay sa a? M pa nan bagay sa a, monchè. An, nan bagay sa ye la, e pitit Bondye k ap pale la toujou? Monchè, yon sèl bagay m gen pou m fè. M gen pou m monte ale pran nouvèl yo anwo a pou m konn sa k gen. Paske m konnen si te gen pi mal, m t ap gentan konnen. Ok. Men bagay sa a m pa kache di w li ban m yon tèt fè mal. Ooh, m santi m pa bon. Pa bon. Ok, ban m di w. Ou di sa m di an se pa sa. Imajine w Caonabo ou fin lekòl, paran w peye lekòl pou ou, inivèsite, anyen menm menn. Wi, sa w di an e sa. Men pa bliye ou se yon jèn nan peyi an, se avni peyi an w ye. Se flèch peyi an w ye, ou pa gen dwa viv konsa. Li pa bon menm non sa w fè a la. Bonswa ti mesye m yo. Bonswa madam. Silvouplè yon enfòmasyon map mande nou souple. Yon mesye mwen genyen ki rete nan zòn nan la, se bòfrè m li ye. Li rele Faustin. Faustin? Wi. M vini kote li, men se Pòtoprens mwen sòti m vin wè mouche a. Tout mache m mache. M frape pòt lakay li m pa jwenn, m rantre m pa jwenn moun. Li gon jaden pi wo a la, m konnen l renmen jaden an. M mache chèche li, m mache nan jaden an, mwen wouke mouche a, m wouke l, m wouke l, m wouke l. M pa janm, m pa janm ka jwenn li non. Nou pa wè l pou mwen silvouplè, souple zanmi m yo. Faustin? Wi. Bon mwen m pa moun bò isi a e pase m ap pase m pa konn si. Wi konpè, ou pa konnen, ou pa wè l pou mwen souple? Wi, li gon pitit li k rele Isabella. Oh, Isabella? Wi, Isabella. Enben siman ou kapab chèche nan zòn nan la ou ka wè li madam, nou pa konnen. Enben, mèsi anpil wi pitit mwen yo. Ok madam. Mèsi. Mèsi madam. Mèsi. Bonjou medam. Oh, kòman w la Leo? Anfòm wi. Oh. Ou chita? Wi. Ah, a pa mò bwa te, sa gen nan pye a? Malad ladan. Oh oh. Ale nan boul, ale non. Fè prekosyon a pye a, wi. Ok. Bon matant Julia. Wi pilon. Ou gon bagay si m di w w ap fè kè nèt wi. Sa l ye la pilon? Eeeee Isabella, Isabella. Isabella, Isabella men di mwen. Isabella e nèg nan katye yo l ap mache ranmase wi. On sèl Isabella. Li a mayoyo. E m menm tande yo di li a kawonabo. Oh enposib! Ebyen Isabella sa s on kontab? Pi rèd. Bon Kawonabo sa, wè pandan wap pale de Kawonabo sa, m tande pale de ti gason sa, pandan map pase sou tèt mòn nan kot madan kòman rele a, m tande pale de Kawonabo, Kawonabo, Kawonabo. Bon kote l sòti? Ah, on mafya k vin nan zòn nan. Bon kote chèf katye ki nan zòn nan, poukisa yo pa mare li? Sa k konnen. On mafya k vin nan zòn nan, oh m tande l ap fè ankèt. Gad on pwoblèm, sa vle kounye a e ankèt li vin fè nan zòn nan sou pitit fi moun. Sa k konnen. Ebyen men chèf men zòn sa pa gen chèf katye? Oubyen chèf katye yo pa fè travay yo? Li vini ap bay moun pawòl ou l ap fè ankèt. E m wè l plis sanble a on vòlè, on vòlè. M ap pase anba pou m al wè madan Jan Klod, epi yo di m madan Niniz pa bon. M ap pase anba pou m al wè madan Niniz, epi mwen gen sè m nan ki rete Labidou, madan Jak. Madan Jak? Wi, si w pa konnen madan Jak la, li rele ti sè oubyen ou ka rele l Gèda. Ok, ok, ok. M ap pase wè li anlè Labidou, apre sa m ap retounen bò isi a ankò. M ap retounen bò isi a ankò, paske bagay la p ap ret konsa. Demen si Dye vle m gen pou m t al Pòtoprens, m ta pito pa ale, paske fò m jwenn Izabela. Epi nèg sa m tande k rele Kawonabo a, fò m konn kiyès ki Kawonabo a. E m ap desann anba a, m ap vini tande pilon. Ok matant. Ok. Eyy Izabela. Izabela, Izabela, Izabela tounen larèn dèzond. Moun ki fè pitit fi. Sa degaje yo. Action. Dada kòman w ye? Sak gen la Mayoyo? N ap swiv. Touna cheri. Mayoyo pitit, kòman w ye? Anfòm wi bebe. A pa lage mwen? Lage w? Ou konnen m pa tèlman sòti. Se sa wi. Depi avan yè, depi lè m te wè w la m pa janm wè w ankò. Ah, ou te bezwen m ou t ap wè m. Lakay la ou te ka tcheke m pase m pa sòti e la m rete. Sa w pot nan sachè sa la? Wi Touna m wè w anfòm wi. Kijan figi w fè fennen konsa Mayoyo? Pwoblèm ou konn bagay yo. Ou konnen bagay yo. Sa w pot nan sachè sa la Mayoyo? Mezanmi Mayoyo, se pran bwa w ofon wi pitit. Ou konnen. Dèfwa gen bagay ki di wi. E reziye pou reziye w pou bwa w ofon. Bon sachè a sèlman ki enterese w menm. Se pa yon ti mango m pote ladan l wi. Ou wè m kwaze anpe visye la, y ap fè frekan men yo chire sachè a wi. Zong yo yo foure. Bon w pa ba nou yon bagay ladan l? Ou bezwen vre? Wi. Ou bezwen tou Touna? Wi. Ebyen ok, nou chak pran yon mango non. Youn sèlman wi. E pa pou mwen. Pran ti pitit sa. E pi gwo a ou pran ou menm. Pran youn. Gade medam kòman nou dousman wi. Nou konnen m pou kont mwen. Konsa si nou jwenn moun pou m pale. M ap m ap m ap twò strese. Isabella di w ansanm avèk nou tou. Arete ou menm nan. Bizou cheri. Ou konnen m pale w deja. Pran swen tèt ou wi cheri. Ok. Wi, m nan zòn nan men men m ka pa konnen kisa k gen nan zòn nan. E pa tout bagay mwen konnen. E pa tout bagay ou konnen. Isabella pa janm vini non. E bon, ou pa t konn pale avèk Isabella vre? Wi, mwen te konnen al tire men pou mwen Isabella gentan retounen. Li gentan retounen. Matant Rosalden, ton Faustin fou nan lari a, mayo anraje. Gad yon sezisman, gad yon sezisman. Menm gen bri k kouri di li li a Caonabo. Ah! Koupe. Bonjou tout moun ala. Action. Action! Ey, Touna pitit, ou pa tande sa k gen nan zòn nan? Koupe! Mwen. Koupe a, monchè, bon te pase w. Wi, action. M gade kamera. Kisa telefòn ou pa fè? Telefòn ou pa kenbe anpil. Ou konn ki kantite bagay m gen sou telefòn mwen? Li te mèt. M gon telefòn nan men m. Telefòn nan gen pase 2000 imaj wi.